Cheri m pa nan tout bagay sa cheri. On nèg leve men sou mwen cheri m fout ou polis. Se polis m ka ba w polis m ba ou cheri. M pa ko ka nan polis la sè m. Men ou pito ap pran kou nan men m pito? Non m pa, e pa kou a m renmen non men si w gen yon lòt bagay ou ka di m, di m ni. Si gen yon lòt solisyon ede m jwenn li men polis la non m poko ladan l. Enben men sa n ap fè. Oubyen pete fyèl misye. Sè m! Lè m pete fyèl li a pitit ou pa konn nan ki peyi n ap viv la? Oh sa k Lè yo vin dekouvri ke se pwazon m ba li, kounya la m pral pran prizon pou vòlè epi pitit mwen an menm lage? Eben sa nou deside n ap chwazi yon bagay pou nou fè misye. Ah antouka madanm, m ap reflechi, kite m plase tèt mwen sou zepòl mwen pou m chache yon lòt bagay pou m fè, men koze pwazon an, m ap panse sou sa men m pa garanti w non. Ah bon, eben n ap gade pou mwen. Nenpòt sa k gen, rele m epi mwen menm m ap kanpe avè w. Ah men, pandan w ap di m rele w la sè m, mwen m koze bagay besti sa m prèske pa ladan l. Paske Jessie a sot kote l sòti li vin ban m on nèg, nèg la sòti pou l devore m epi li menm tou li sòti pou l manje m tou met dèyè nèg la. Ebyen mwen m te pale w de besti yo tou wi, lè w ap fè yon chwa nan besti yo, ou gen yon besti pou w fè yon chwa ladan l. Eeh epi depi dat sa ou menm kote w te ye pou mwen? Ebyen m bon ou pa t janm rele m ou gen lòt baz ou pa t janm rele m lage m. E mwen ki pou rele w? Ah bon ebyen se ou k koz. E ou k lage tèt, e ou k lage tèt ou nan tout bagay sa yo. Anben antouka malgre l ban m on nèg ki pa bon men nan moman m te gen bezwen l nan sè men li k te la pou mwen. Men limena w t ap fè e sou stati m w ap byen pase, poste foto. Bon mwen chak jou m ap pale w de papa pitit ou m di menm si pa gen rete soufri ansanm avè l on lè l gen pou l gen mwen te di w sa deja. E vre, kounya la lè ou menm avè baz ou yo lè n mennen m sòti, si sa peye yon bagay mwen menm menm pou m chita manje m ap manje dèyè nou sèlman epi m pa ka peye yon bagay. Enben apa kote l mete w? Antouka sè m koze pa mwen menm lajan an ban m pwoblèm tou men koze razè a m pa ka ladan l paske gade jan w byen bèl. Enben cheri, lè m bèl la m soufri avè mari m cheri. M pran soufrans la avè l. Ou te gen sa pou te di m wi. Enben se pa sa! Si de moun alèz fò m ka mete w yon kote nan chemen ki bon pou mwen menm jan mwen m alèz m ta vle w alèz. Ou soufri a mari w la men mari w la chache travay li jwenn travay w ap travay youn ap ede lòt. Li poko jwenn. Li poko jwenn. Fò w gen pasyans. Ah ou k ap ba l manje? Enben ok pandan l poko gen pou l ba ou a kounye a apa zanmi an mete w yon kote Ah non mwen m pa pandan m nan pwoblèm pou koze lajan m fre tèt mwen fòk gon reyinyon pita a katrè ou pa ka ap okipe gason nan tan eklere sa toujou pitit oh. Ah bon ok wa ki nan di m. Mezanmi. Antouka sèm ann pale lòt koze ann kite koze sa. Neyoo ap rakonte m on pakèt bagay, di Steeve ap bat li, lap bat ti pitit li a, si w wè tout figi Neyou kraze, m sezi bagay sa. Ah bon, zen an mele nan men w? Bagay yo melanje. Oh, m pa konprann, kòman zen an mele nan men m nan? Men non cheri ou bliye lè koze sa tap fèt lan, mwen di ou oh pouki se Steeve ou chwazi ba Neyou, ou di non se lajan ki enterese l ou ba li yon moun ki gen lajan, mwen te di w sa pa tap rive pi lwen pase sa. Oh, li te mande m yon moun ki gen kòb, m ba l yon moun ki gen kòb, m konn Steeve gen kòb, m pa reskonsab anyen de bagay konsa. Ok, men Steeve mwen te di w se yon moun ki nan ti bagay ti poud la, nan gang, Lè sa ou konnen bagay sa pa tap rive pi lwen. Kòmsi Neyou menm depi l te kwaze a Steeve li tou avèl li pat mande Steeve kisa lap fè anyen menm, m rive lakay li a se mwen lap bay reskonsab oh m te konn Steeve son moun konsa k te konn bat fanm fi sa pran detaye sou mwen, m di m di manzè m pa reskonsab ou te mande m on moun ki gen kòb m baw on moun ki gen kòb m fini. Men ou menm tou baby, Steeve ou pa konn son nèg entèlijan li te ye menm si Neyou te mandel nenpòt sal te ye a ou panse li ta pral di Neyou wi te sesi Neyou on bèl timoun bèl ti po byen kadanse. E sa m chif de bagay konsa se pa on moun li te mande, se pa lajan li te bezwen li pa jwenn lajan. Men Steeve se jan de moun sa yo lap chèche, moun ki bèl po, bèl koulè, byen kadanse. Son fè nòmal, Steeve konn sa lap chèche Neyou sipoze konn sa lap chèche tou. Enben ok, men la van vire pou ou la wi. A kisa van vire pou mwen? Janm wè w byen nève la genlè Neyou kase met nan bòl ou. Ah antoulèka li menm a Steeve li konnen je m'en fous mwen, m pa responsab. Ou raple w lè m te di w non piga w al nan bagay afè ba Steeve relasyon avè Neyou ou te di non son moun lajan blablabla. Ah genlè ou menm ou kanpe nan menm bò ak Neyou pa vin chaje tèt mwen la pase non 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 pa chaje tèt mwen m pa responsab. Non, m pa responsab anyen, Neyou te mande m on moun ki gen kòb, m konnen Steeve gen kòb, dayè Steeve se zanmi w, m bay Steeve, m pa konn anyen, dayè ou menm, dayè pou yon nou konn Steeve te nan ti bagay pou zanmi, antanke on moun ki pase nan lapolis, kòman w fè zanmi l? Men non, lè mwen avè Steeve nou zanmi bagay depi timoun li pa t konn nan bagay sa yo, e timoun piti te ye. M pa konnen, m pa konnen, Neyou, m pa ka, antoulèka bon ok ok, an nou, se mwen ki te envite w nan koze sa, bon, M pa envite w nan koze sa kòm mwen m soti ladan Neyou a degaje la Steeve. Dakò mwen konprann sa w di a mwen menm tou mwen pa nan jan de koze sa yo mwen lage mwen p ap foure bouch mwen ladan yo, dakò? Nan zòn nan m te ye la wi, m te pase bò kote yon besti m, apre sa menm kote a, se lè ide m frape sou m, m di, oh, ban m pase kote w la pitit. Enben m p ap kenbe w twòp non, men m gen pou m jije w pou sa wi, ou te vin kote yon besti epi ide w frape sou mwen. M p ap okipe w tande. Enben m al tou sèm. Ok, kòm m pa nan koze besti a, ou mèt al ladan l. Apa w gen youn k ap mete w devan pou l. Enben kote w te ye pou mwen lè sa? Enben ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm ka Steeve la, pitit mwen l ap fwape, m ap gen pwoblèm nan. M pral reponn kesyon lajistis la. Sa m gen pou m wè ak Steeve? M pa gen anyen pou m wè a bagay konsa. Neyou se zanmi m, li te mande m on moun ki gen lajan, m konnen Steeve gen lajan, mwen refere l Steeve, m pa t pran men Neyou pou m mete nan men Steeve pou m di m mete nou ansanm. M te di Steeve Neyou gen lajan. Kounye a m ap depale? M te di Neyou Steeve gen lajan. Mwen te refere l Steeve, m te di Steeve gen lajan, li menm lè li te kwaze ak Steeve, li te sipoze pran konvèsasyon ak Steeve, se pa lajan sèlman pou te wè, Neyou te wè kòb la, men li pa t chèche ki jan de moun Steeve te ye nan kay, èske Steeve ka viv. Se lajan ki te pou, ki te bon pou Neyou, se pou l kenbe lajan l. Ok. Antoulèka mwen m pale, li te kenbe papa pitit li a pa t bon pou li, li te gen kouraj li te lage l. Li ka gen kouraj pou l lage Steeve tou si l santi lajan pi bon pou li, la ret ak lajan an ak Steeve, byento ma wè la pase nan televizyon kòm madan vòlè. Men li menm tou, m te wè sa pou li wi. Pou on moun ou gen mari lakay ou, poutèt l ap chèche travay li poko jwenn travay, pou sèl sa ou bouskile l ou mete l deyò, poutèt on moun ou wè a vle di vwazen oubyen zanmi, Swadizan zanmi, zanmi an kòmanse ap fè efò, o, ok, n ap travay ansanm pou nou pou fè efò pa ou, lè sa pou mwayen ou ogmante, men se pa youn nan rezon pou pran ti gason w mete l deyò, jis w al tonbe anba yon vagabon k ap mache fè zak malonèt nan lari an pou l fè lajan, pou l fè lajan, en, aa. Demwazèl sa li pa gen yon bon ide lakay li. Se sak fè lap pran nan sa lap pran la. E lap sil pa repanti lap tonbe nan yon lòt sitiyasyon k pi di ke sa. Antouka, mwen menm m pa ladann, m wotire tèt mwen. M pap janm m pap janm ladann. M pa ladan kòm ou menm. Dakò. Kot misye ye la dat map tann li la. Li relem nan telefòn kot lap soti la menm. Alo. Kòman nou ye la? Nou anfòm wi. Wi, an ou gen bezwen mwen? Enben ou mèt fon ti tann mwen m ap vin kote ou. Wi, m ap gentan vini. Pa gen pwoblèm m ap vini, dakò. Ok. M ap sou ou nan 5, 6 minit. Dakò. Bon, sa pou Topson fè mwen, li di m li bezwen m ijan. Antouka, m pral jwenn li, m pral wè sa l vle fè mwen. Pa gen pwoblèm. Wi Topson ou te bezwen mwen, se sak fè m vin la, di mwen non sak genyen. Monchè Roland, gon bagay m aprann ke ki pa, fason m aprann li pa fè m byen ditou menn. Ok. Fason ke m aprann li pa fè m byen, m aprann ke se ou menm avèk madanm ou, baz ou se bon zanmi m. Imajine w byen, m pa ta kwè se ou menm avèk madanm ou te kapab mete tèt, imajine pandan ke m pèdi djòb mwen, m pap travay, imajine pou ta fè madanm mwen kite m menn. Madanm mwen mete m deyò, imajine pandan ke m pap travay, m ap chèche travay, madanm mwen mete m deyò. E m gon timoun ansanm avè l. Roland, m ap di w sa byen baz. Pa bliye, lavi a se yon boul li ye, li gen revè ladan l. Imajine jodi a ka jou pa m, imajine demen se ka jou pa w. Imajine la, madanm mwen kite m, li mete m deyò, epi mwen menm, m gen yon pitit ansanm avè l. Poko, poko, poko Tòsòn. E, pa rapò a madanm ou kite w la, se pa se menas ou vin fè m, ou rele m la, mwen nan lari, mwen vin jwenn ou, mwen panse se lòt bagay serye w ap di m, se madanm ou kite w, epi se mwen menm w akize. Tòsòn, mwen pa konnen ni anyen nan sa w ap di m nan la. Dakò? Kote w soti ansanm avè bagay se mwen menm ki avè madanm ki fè madanm ou kite w? Kote w jwenn a bagay sa Tòsòn? Roland, m ap di w sa. M ap di w sa. Madanm mwen jwenn ansanm avèk madanm ou. Imajine w li jwenn ansanm avèk yon zanmi, li pale avèk madanm ou, li fè konnen mwen menm m p ap travay, li menm li bezwen yon bon moun, paske lè l gade l wè vi ou menm ansanm avèk madanm ou, imajine w li di pou madanm ou chache yon moun ba li. M aprann ke se madanm ou ki chache yon moun bay madanm mwen. Epi moun sa madanm ou chache a se yon gangster misye ye, l ap bat pitit mwen anndan kay la. E m aprann ke li bat madanm mwen tou. Baz. Tòsòn, tande. Pa afè li bat madanm ou, kite bagay sa monchè, m ka tandew lè wap pale de pitit ou an, men dam nan li menm li kitew, pa gen moun ki ka fè fi a kitew, sil te vle ansanm avèw, petèt li ka gon lòt rezon ki fèl pa ansanm avèw, ou pa konprann non. Okontrè madanm ou te ka pran egzanp sou nou, pase nou pase gon pakèt move moman nou menm nou pase tou, mwen menm ansanm avè Jessie, se pat konsa nou te ye. Vi a pat nòmal jan w wè l ap mache an la. Li pran pasyans, n ap travay, nou nan biznis, epi sa vin mache mye pou nou. Ou pa konprann non. Li te ka pran egzanp lan bò kote pa nou. Men nou menm, m pa t ap janm oze m pou m te fè madanm ou kite w, brize fwaye w, ò ou gen yon timoun ansanm avè l. Ou pa konprann non, tande m wi. W ap tande m? Antouka, m ap di w byen. Paske madanm mwen deja kite m. Mwen menm m pa gen pwoblèm avèk sa aktyèlman la. Men pwoblèm m gen la frè m se kesyon misye ap leve men sou pitit mwen an anndan kay la, sa pa fè m byen ditou. Mete w nan plas mwen Roland. Pou mwen menm, Topson pou m ta chache yon nèg bay madanm ou, kijan w t ap santi w? Ey, tande m byen. Mwen di w sa deja, Mesye Topson, mwen pa nan plas Epi m pa nan plas pou m ap chèche nèg bay fi e bay madanm ou. Tande, tande, tande. Mwen pa yon moun konsa, mwen pa nan plas sa, mwen pa gen tan pou bagay konsa. Dakò? E sa pa zafè m non. Men pandan ou vin avèk sijè sa, mwen ka rafrechi memwa ou. Tande m wi, tande m wi. M ap rafrechi memwa ou. Madanm ou, mwen tande l t ap pale avè madanm mwen andedan an. E li di ou pèdi travay ou, se li menm k ap teke kay lan, k ap chèche ti bagay pou l fè. Li di li pa bezwen nèg san lajan. Se konsa m te tande yo t ap pale, li menm ansanm avè madanm mwen. Men genlè se paske ou vin pèdi travay ou ki fè madanm nan, li menm li enfliyanse de yon lòt nèg. Epi se fi yo ye, y ap pale pawòl fi yo, m pa t fin tande rès pawòl la. Men mwen menm, mwen pa gen anyen pou wè avèk yon bagay konsa. Si madanm ou pran yon lòt nèg, sa se zafè k regade l. Pa enkli m ladan l. Roland, m ap di w byen sa. Ah baby Oh li sanble pa la. Oh oh ti oh ti ti ap dòmi li pa la. Kote li dwe ale la menm? Woy kyèt. Ah non bon m pa mete l la a e nan zen. Mete afè m nan kòt mwen lè w gen pwoblèm gon jan w jere bagay yo. Bagay yo difisil bagay yo dwòl. Kounye a nèg sa yo la panse yo ka, nèg sa yo panse yo ka kill mwen, nèg yo dwòl menn. An jwèt mwen menn ti fanm nan byen jere menn m pat sipoze jere l konsa non menn, m pat sipoze ba l kou. Men pwoblèm m genyen menn m pa renmen moun pase m lòd menn, moun pa pase m lòd menn. Bagay sa fò m chanje l. Monchè, m te jis rele w pou m te di w sa. Paske sa yon nèg fè yon nèg, men Bondye ri sa. Men aprè demen si Dye ou pa konn kisa ka vin pou ou. Antouka frè m m ale. Ok. Monchè e damou damou. Monchè m ale, m ale, m ale. Ou damou damou, sak nan tèt ou a, ou pap ko tire l nan tèt ou. E se yon nèg konsa w ye. E fanm nan kite w, ba fanm nan vag. Gadon nèg mesye. E sèl fanm sa k genyen? Misye men yon sèl chanson madanm kite madanm kite l se moun ki ba madanm ni nèg. Kote misye jwenn ansanm avè pawòl sa? Fi a kite w, ok m ka konprann ou te renmen moun nan men chèche yon lòt yon lòt vye malerèz ou pou fè vi w. Kontinye vi a. Bon li menm chèche yon malere, chèche yon lòt vye malere pa malerèz parèy ou. Ah Ann anmède sante moun mesye. Yo gang Ah Talè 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 E oh m pa konprann sa k pase. Sa k genyen? Oh wap pase sou mwen ou pa salye m man. Poukisa pou m salye w la? Oh e pa fanm mwen ye? Nan kisa? Oh kote w sot la? Paske m vin la m pa wè w. E m antre anndan la m wè bebe ap dòmi epi sèlman m gade. Men ann serye man, ou pa manman poul, ou pa manman chat, ou pa manman chen man. Ou pa ka di wap pati ou pral byen lwen ou kite pitit ou ap dòmi la e si gon ensidan, e si gon bagay ki pase man. Depi kilè? Depi kilè w te sansib pou li konsa? Tout moun konnen m son nèg ki gen bon kè men. Ou pa ka di ke m te serye men. Ki bò? Ou te gen bon kè konsa epi pandan l te la w t ap leve men w sou mwen? M pa t leve men sou ou. M te jis fè w konprann kèk bagay. Gen, ban m di w, gen seri de bagay ou pa oblije fè moun nan konprann li pa lapawòl. A baton pou te fè m konprann li? Ou pa oblije fè l pa lapawòl a baton. On zanmi m ki te vin kote m, m al kondi. On zanmi? Wi. Oh. Gen kèk espyon ou vin mennen nan game nan la non. Mwen menm? Alò pou sa w te fè m lòt jou la, pou pawòl ou te di m la epi m ta pran moun mennen vin espyone w la? Yo. Enben, m bezwen mouri. M pa bagay ki gen rapò a zanmi, bagay sa yo m pa ladan yo menm. Ou konnen sa k zanmi m? Ou konn sa k zanmi m? Se ou menm epi lajan m, anyen ankò. Mwen menm ki zanmi w, kote m pase? Bon wi, of course. Ou pa menm gen zanmi, ou genlè bliye se yon zanmi ki te fouye m anba w. Kounye a, ou bliye, ou pa nan bagay zanmi epi ou bliye se yon zanmi ki te fouye m anba w. Ban m di w, cheri vini, vin fon ti chita, vin fon ti chita papa. Ou pa tande pòt la frape, w ap di m vin chita. Oh, ki, ou gen randevou? M pa konnen non, m pa gen randevou. M pa konprann, kiyès ki vin nan game nan la? M fè konnen. Kiyès ki vin nan game nan la? Kiyès? Shit, pinga manzè rele polis la non man, damn. M pap mouri, m pap mouri, m pap mouri lach la non papa. Kaka. Fò m banm tann pou wè. Epi sa k pi bèl la, vye kay sa yo pa gen 2 pòt non man. Yo! Shit, bro. Oh, sa w vin fè la a? M vin wè pitit mwen. Ou te di m w ap vin wè l e m p ap ka antre non, w ap oblije vin wè l. Rezon ki fè m p ap ka antre cheri? Mèt mesye a la w p ap ka antre. Ki mesye sa? Bon se pou mesye a m fini men w ap di m p ap ka antre. Sa w sa? M pa wè w pa vle tande. Bon se pou mesye a m fini w di m p ap ka antre. Mesye bon sa w pale mesye a la m di w p ap ka antre. Ki mesye w ap pale m la ou menm? Mèt kay la. Bon w ap di m se bon se konsa pou misye fini la menm imajine w ap di konsa la fè mete sou pitit mwen w ap di bagay ki bagay sa? Ti banben sa. W ap fè mete sou pitit mwen. Sa gen? Wi, sa gen mon frè. Pale non. Pale kisa? Mwen wè ou rantre la nève, sa k pase? Mwen te trè nève, te m di w byen. Pale avè m non. M ka ofri w chèz zanmi? Non, m pa gen kesyon ofri chèz ansanm avè w. M tande w ap leve men sou pitit mwen, epi w ap bat fanm ou. Wè, kesyon bat fanm ou an mwen menm, m ryen avwa ansanm avèk sa. Men kesyon leve men sou pitit mwen an, frè m, pa pran chans fè sa ankò tande frè m. Kesyon pou bat fanm ou an, ou ka bat fanm ou, men pitit mwen baz pa negosye sa menm ditou frè m. Ou nève? Trè nève. Konbyen fwa, konbyen fwa, konbyen fwa, konbyen fwa ou bay pitit ou a kòb isit la? Ou pa konnen yo di ki finans kòmand? Otomatikman ou bay kòb li sipoze dirije. Konbyen fwa ou bay kòb la ti pòv, ti sanzave? E m ap di w sa ankò. Kesyon leve sou pitit mwen an, wè jou m tande, le jou m tande ke ou leve men sou pitit mwen, ou bay pitit mwen kou ou ka bat fanm ou an, m ap fout ou lapolis. Lapolis k ap vin pran w la. E swè sa m ka rele pitit la m bat li devan w la. Ou wè li m ap ba w lapolis, lapolis k ap vin pran w la. Bay lapolis sa a, bay lapolis k ap vin pran w la. Rele lapolis la. Se sa w ye?